Papa m toujou di m konsa, Fanny, ou mèt tande yon gason di l renmen w, l renmen w, objektif li se rive nan mitan janm ou, veye l de prè. Kounye a menm nan gon ti gason ki vin ap pale avè m. Ti gason kòmanse ap pase men l sou pye m, m ap swiv li. Aprè l kite pye m. Li moute sou janm mwen, kounye a menm nan l ap pase ti lang li sou kwis mwen. M toujou kontinye swiv li. Kounye a menm nan aprè, li kite sou kwis mwen, li glise ti men li rive bò kòt mwen, epi l ap pase ti men l. M ap swiv li de prè toujou, pou m wè si objektif li se rive nan mitan janm mwen. Li pa al nan mitan janm mwen. Kounye a aprè, li monte, li met ti lang li bò kou m, ti bouch li. Li fon ti dwèt li nan zòrèy mwen, m ap swiv li. Aprè, li desann. Li mete ti bouch li nan ti grenn tete m. Epi l pran ti dwèt li l ap pase sou lòt ti tete m. M ap swiv li. Kounye a tan li kòmanse ap souse yon grenn ti tete m epi l ap pase men l sou grenn ti tete a, m ap swiv li toujou. M ap veye l de prè. Epi m santi m prale lwen. Malgre m prale lwen, m toujou kontinye swiv li. Kounye a m vin pèdi konesans. Kounye a m pa konn kisa k pase. Lè m vin revini, m jwenn li chita bò kote m nan. Kounye a avèk yon mayo sou do l, li swe! M kouri m al gad nan mitan janm mwen pou m wè sa m te gen an si l la. M wè l la. Bondye fè m t ap veye l de prè. Kounye a kisa m ta pral esplike papa m la mezanmi?